Nou nan mond lan wi nap viv menm si bagay yo difisil but se sak fè nou chwazi jounen jodi an pou nou la piblikman live ansanm avèk tout moun. San pèdi tan nap pase byen vit so nou konnen moun kap pale avè nou an anpil moun wèl men anpil moun ki pral wèm pou la premyè fwa tou pap konn non an se Carl Henry Jean epi non atis lan se Carlvenge so nou fè anpil bagay sou jèn kore jèn nan kidonk jiskaprezan rete avèk ou menm jounen jodi an ki pral pase yon bon bout tan ansanm avèk nou e ki pral di nou kòman ou konprann sa kap fèt nan lemond e kijan fèt dèmè la rive sou ou. E sa k fè nou la jodi a? Se pou okazyon fèt dèmè. San n pa pèdi anpil tan, n ap kòmanse avèk yon ti mizik, ya, yon ti mizik, kote ke nou panse ki ap vrèman, vrèman enpòtan. Ann enjoy ansanm Ayiti! Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Wideline Jean Paul! Hola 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 kòman w ye? Tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. Se travay nou yonn lòt. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Bèl, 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 bèl bout tonton mizik. Ayiti dwe vin pi bèl. Bon, mezanmi, jan n te di la, nou retounen. Ok? Nou retounen pou yon. Pou n kapab kontinye ansanm avèk sa ke nou genyen pou nou fè a. San pèdi tan, san pèdi tan, nou pral pase ansanm avèk envite ke nou genyen pou jodi a. Tout moun konnen l deja, so, lè nou di n ap fè bagay, nou fè bagay serye. Master Will! Pèp la ap mande pou ou wi la so map rete dousman Map rete dousman map rete dousman Master Will kap antre nan kay la mezanmi Master Will kap antre nan kay la sin kontan ann bat yon gwo aplodisman pou Master Will Master Will aranje w pi byen pou mwen pou pèp la wè w nap respekte mèt distans lan map fon ti vire chèz ou an ok map fon ti vire chèz ou an you know ok Men ni nou konnen deja Master Will. Eske si gen moun toujou nan kay la? Segunda artista que está con nosotros esta noche viene, como recién acabo de decir, que viene especialmente de Venezuela. Y es el señor, el señor, el señor. Obvio, claro que sí, claro que sí. Entra nomás. Charles. Un aplauso por Charles, por favor, viene directamente de Venezuela. Oye, sí estamos mucho. Y en tercera posición es, o troisième position, ahora déjame hablar creol. Y es uno que todos sabes. Se yon lòt atis ke tout moun konnen, jan nou di la. Bon, m poze mizik la. M tèlman renmen l paske se lapèl lèzantiyè. Twazyèm envite nou genyen an, se tout moun konnen l, se nèg m te manje m pa t ba li a ki te fè visye a, se atis Ti Blan! Ann fè bri pou Ti Blan! Ann fè bri pou Ti Blan! Ti Blan nan kay la! Ti Blan nan kay la! M ap di bonswa, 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 lemond, kòman l ye? Ooh, lemond kontan, lemond kontan, lemond kontan. I! Mezanmi, ban m di nou. Eskize m wi, m ap ranje telefòn nan. E lè jèn kore jèn ap fè yon bagay? Lè jèn kore jèn ap fè yon bagay e jèn kore jèn chwazi fè yon bagay, kidonk nou fè l tout afè nòmal e tout moun pran plezi nan sa ke n ap fè. Non sèlman nou gen yon lòt nouvo moun ki pa yon atis, men. Monchè, sa plis ke yon angwas. Li di vrèman. Li di anpil. E m kapab di w, pandan 3 zan oubyen 4 an sa, m pase anpil peripesi. Se sa k fè m kapab di nan moman la, yon moun ki gen opòtinite, w ap viv menm kote ansanm avèk manman w, toutotan ke ou kapab ancheri l, se ba l love la. Se ba l love. Ba l love. Oh, an nou ba l yon gwo, yon gwo, gwo aplodisman. Yon gwo aplodisman. Paske, sensèman, gen anpil moun ki pa konn sa, wè sa m di w la. Gen anpil moun ki pa konn sa. E, ok, ou gentan kòmsi prèske ajou ansanm avèk 2 nan kesyon nou yo. Nou p ap kite w pale yon sèl kou, bon, sa vle di fò w respire. An efè. Paske ou konnen nou gen lòt moun tou. E, Wi la, vrèman anpil, anpil, anpil felisitasyon paske gen anpil moun, gen anpil manman aktyèlman la ki renmen sa w di la. M pa p ba w manti, m konnen si manmi m Carène Brutus ap gade m aktyèlman la, li t ap santi l waw. Bon, se yon ti madanm ki renmen kriye, m byen kontan l pa ap gade m nan moman. Y mira, vamos a pasar a lo siguiente. Artist Chalix, que viene directamente de Venezuela. Venezuela. Lo que estamos haciendo ahora es para hablar con nuestro fanático, de decirle que estamos, sí, en vivo. ¿Puede firmar el teléfono y girarlo, por favor? Porque lo que estamos haciendo, se supone que aquí tiene todo el mundo en Venezuela que está mirando ahora, ¿cierto? Sí. Que está mirando ahora. Mira, la pregunta para nosotros en este momento, dime cómo te sientes como extranjero que estás acá en Chile en este momento y que está viviendo un momento muy, muy difícil. Me puede ser muy difícil, ¿no? Por tema de dormir, de comer, pero por lo que está pasando en el mundo completamente, ¿ya? ¿Y cómo te sientes ahora? Porque mañana sí es la fiesta de madres, especialmente de tu mamá. ¿Cuál es el mensaje que tienes para todos los venezolanos, para todo el mundo que nos está mirando en este momento? Puedes hablar con la gente y decirle cómo te sientes en este momento. Pues bueno, gracias a ustedes primero por la invitación. En esta oportunidad hablando español, ya que mis compañeros acá, amigos, sí, quienes se encuentran con nosotros, bueno, estamos en un lugar muy estrecho, les comento a todos los que me están viendo a través de mi canal en Facebook y a todos los que nos siguen a través de YouTube. Es un lugar muy estrecho, pero aquí estamos. Son amigos haitianos que nos hemos conocido y hemos hecho una gran amistad. Estamos haciendo una transmisión. El compañero acá es artista. Estoy un poco resumiéndoles todo lo que se está haciendo acá. Ellos son artistas de Haití. Se encuentran acá en Santiago de Chile. Llevan varios tiempos, ya varios meses, con todo lo que es. Permiso un momento, estoy saliendo de Black Look. Atis pa nou branche, branche, nou felisite w. Enpòtan, enpòtan. Enpòtan, enpòtan. Bueno, siguiente. Gracias. Igualmente estamos acá en Santiago de Chile, como les comentaba, para todos quienes nos están siguiendo en esta transmisión. Ellos tienen un gran proyecto, un proyecto muy importante. Quieren seguir todo lo que abarca la parte de actuación, todo lo que abarca la parte de actuación. Para eso ellos tienen canales a través de YouTube, Facebook, Instagram, tienen pues grandes proyecciones e importantes proyecciones. Sé que mi amigo Jan por acá, él es el anfitrión, pero tengo que traducirle a todos quienes nos están viendo en gran parte del mundo a través de mi canal en Facebook, porque, y también a quienes nos siguen en YouTube, hay bastantes personas que nos están enviando saludos desde distintas partes del mundo. Bueno. Igualmente le agradecemos a todos ustedes. Pues con respecto a tu pregunta, me decías, ¿cuál es el mensaje que le enviamos? ¿Verdad? A las Sí, madres con o sea, a la respecto a madre, porque, como te digo, hay muchas personas que quieren estar cerca de su mamá en ese momento, y especialmente yo, y que para mí es una cosa muy trágica, pero gracias a Dios ya tenemos la vida, ¿me entiendes? Y tenemos la forma de comunicar por redes sociales, por teléfono, pero igual uno se siente algo adentro, ¿me entiendes? Y por eso yo quiero que tú lances tus mensajes a los venezolanos, en particular que están mirando, y dice como que usted que está acá en Chile siente el amor que tú tienes profundo de tu corazón por tu mamá en ese momento. ¿Cómo te sientes? Pues bueno, sabemos que nos ha tocado un tiempo difícil. Este año ha sido muy duro, muy duro para todos quienes estamos fuera de nuestro país. No nos encontramos con nuestros padres. Sí. Es un momento muy duro porque nadie se esperaba todo lo que iba a suceder. Nadie se esperó nunca que vas a pasar eso. Que fuese a ocurrir esto a nivel, no solamente en un país, sino a nivel mundial. Sí. Entonces, nunca nos esperamos esto. Siempre todos los que salimos de nuestro país, tanto ustedes como nosotros los venezolanos, vamos siempre con un propósito, un motivo de salir adelante, de luchar por nuestras familias, por ayudarlos, por ayudarlos porque sabemos la crisis y las situaciones que están atravesando nuestro país, tanto Haití como Venezuela. Bueno. Son países difíciles. Con respecto a la pregunta, vamos a la pregunta. Me preguntaba el mensaje hacia las madres. Pues bueno, las madres en Venezuela, nuestras madres, deben de sentirse orgullosos de nosotros, porque estamos por fuera, porque estamos dando la cara por la familia, porque estamos saliendo a Pataje, pataje. A luchar. Bon, malerezman, nou wè moun yo pa di sa yo santi, pa di kòman yo santi yo, pa di kòman y ap viv fèt la. Andrea, m ta swete ou di nou kòman w ap viv fèt la la pou le moman. Kòman w ap viv fèt la la, menm si ke ou lwen avèk manman w, so, di nou, di nou, fò w pale, fò w pale. Catalina! Mezanmi, ok, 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 n ap avanse, nou pa fè bak, nou pa vin fè bak menm la. Nou pa vin fè bak. Nou tande deja Master Will, nou tande Charly, so ki pale anpil, so malerezman m pa t ka fè de travay yo alafwa pou m t ap tradui tout sa l te di yo, men m panse anpil nan nou pale espanyòl, so nou konnen, nou konnen, nou tande kisa atis lan t ap di. Kounye a rete tou pou n tande gwo bout, gwo bout, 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 bout tonton atis ke nou genyen, ou di mwens poukwa pa gwo nèg ki fè montaj yo, gwo nèg ki fè anpil bagay, dèfwa. Gwo bout tonton gason. Lè l ap filme tou, ou wè sa m di w lan k ap kouche atè plat. E pou sa fè m pa t ba l manje m nan, men se manje vyann mwen an kanmenm. So, nou pral wè nèg visye a ki reponn o non de Ti Blan, so Ti Blan, pèp la ap tann ou papa. Pèp la bezwen w papa. Pèp la bezwen w. Ou rive la ou fè yon ti pale pou ale tousuit. Panse bagay, bagay, bagay. Mezanmi nou di bonswa, bonswa, bonswa ankò yon fwa. Ti Blan, ban m di w bagay la. So, anpil moun kontan travay n ap fè a. Anpil moun kòmsi voye felisitasyon pou nou, kanmenm nou jwenn ti kritik yo, nou korije sa nou te dwe korije, but n ap toujou fè erè paske se lòm nou ye, ok. Men de tout fason mesye sensèman m vle di sa pandan nou la tout moun ap gade nou an ke m santi m fyè anpil ke m bò kote nou paske travay la pa fasil men dèfwa se ke nou sakrifye nou pou nou fè travay la ok se sa ki vrèman vrèman banm fòs dè ke nou ansanm. Ti Blan, pale a pèp la brother, di pèp la sa w gen nan djakout ou, sa w santi w ta fè si w te gen posib, si Bondye te ka di w antre Ayiti kounye a la bò kot manman w. Mezanmi! Mezanmi, si m te gen posiblite, m t ap pouse zèl la. M t ap vole, m ta prale! Kote nou nan yon ti peyi ki rele peyi Chili, tout moun konnen sa sa l ye deja. E peyi Chili, nou la, bon, n ap viv. E gen anpil konpatriyòt nou ki san fanmi. E gen anpil konpatriyòt nou tou k ap pase anpil move moman. Sitou pou tan sa n ap viv koulye a la a. Se sa k fè n ap voye yon gwo kout salitasyon e n ap di moun sa yo kouraj, kouraj. Paske Bondye pa kite yo konsa. Ou konprann mwen? Bon, mezanmi, sa m pot pou mwen jodi a nan kè m, e ti madam ki te. Lè w di l konsa, gen anpil moun k ap pot jalou. Menm kou w fin di sa w pot pou manman w nan, fò w di manman m ak tout lòt manman yo. Yo ka fè jalouzi, papa. Yo, yo, aranje w, papa. Manman m ak tout lòt manman yo. Paske si manman m ta tande l, l ap fè jalou, wi. Pou m di l pi byen, depi se fanm ou ye. Yon permiso pou kapab sòti, pou kapab gen aksè pou sòti, sinon w ap pran multa. Yeah, sa se pou moun. E nou pa ta swete pou pèsòn moun pran multa. Sa se pou manman ki nan peyi Chili. E, claro. E pou sila k ap viv ann Ayiti yo tanbyen, e nou kapab di genyen kowonaviris tou k ap fè aktyalite ann Ayiti, menm lòske e to a pa menm jan avèk to pa bò isit, n ap toujou di yo tou, menm konsèy la ki se lave men nou, rete lakay nou, Menm lòske pa sòti san bezwen. Menm lòske sila ki Ayiti yo, lè n di yo rete lakay yo, lè w ret lakay, se pa anyen w ap jwenn. Anfèt, kòm se prensip yo mete, n ap di ret lakay. Epi fè anpil pridans. Pou pa enfekte. Dakò, enpòtan. E, sou mo sa m ap di, m ap di bòn fèt a manmi Michael Brutus e a tout lòt manman yo. Ti Blan, ki mo pou an konklizyon pou Tout manman yo, poukwa pa tout fanatik ki pral manman, poko manman. Bon, n ap di mèsi a tout, a tout fanatik ki te branche avèk nou e ki te pase ti moman sa avèk nou e se yon reyèl plezi pou nou tou. E si n te ka jwenn posiblite chak jou pou n te ka fè sa n ap fè la jodi a, li t ap fè nou, li t ap fè nou kontan anpil, se anpil plezi. E kòm nou prale, nou p ap rete, nou vle e salye tout manman k ap koute nou dan lemond antye. Tout manman ki te pote nou 9 mwa nan vant e ki te ban nou tete 18 me, e sa k tete 18 me mesye? E nou di chapo ba, yon gran mèsi e kenbe la. E manman ki pase anpil mizè pou pitit yo. M pa pral di manman pa m, m pa pral di manman pa Calvinch, m pa pral di manman pa Mister Will. Tout manman pase mizè pou pitit yo. E tout manman renmen pitit yo. E tout pitit, m kwè tout pitit ta sipoze oubyen renmen manman yo. Alò ke mezanmi, nou menm ki nan peyi aletranje, pa fè neglijans. Depi nou genyen l deja mesye, nou konn kisa l ye deja. Se fè jès a manmi nou, fè kè manmi nou kontan, atake e rive nan pozisyon ke Bondye ba li pou l kapab rive a. Enpòtan, Se tout sa m te gen m te kapab di a tout fanatik ki branche nou nan moman an, nan Jèn kore Jèn. Ok, ebyen li rive nan moman kòmsi pou n bay tout remèsiman nou ansanm avèk tout moun ki t ap swiv nou. Espesyalman si n ta pran, si n ta kòmanse site, mezanmi moun yo anpil men n al pran kèk moun ki rete avè nou jiskaprezan, Wadeline Jean Paul, Kesnel Normil, Djanomix afè pa nou tout tan, Gwo bout Tonton Atis, Julio Beauvil, Guillaume Decoppet frè m tout tan, meyè zanmi m an Ayiti, so Jonel Gaspard, moun sa yo, Christian, anpil moun Black. Look, tout moun sa yo se moun kòmsi pou nou di mèsi, Lorraine Desca, tout staff, tout staff Jèn Kore Jèn nan an jeneral mezanmi. Sans oublier Danny Production. Non! Ah wi. Sa li menm, sa li menm, se yon bagay. Mezanmi jan n di la A nenpòt kèl lè l ap parèt kanmenm. Egzakteman. Jan n di la se ann fè l ansanm, ann kore lòt, se sa k fè nou rele l konsa Jèn Kore Jèn epi ansanm tape l vwa nou pou n di Bonne fête à toutes les mères du monde! E sou mo sa nou ale pou n di nou, moun ki te avè nou an se te Jean Carl Henry dit Calvinch sou paj Kore Jèn nan, nèg ki te gen kowona a, men e nan fim nan, ok atansyon. E n te gen bò kote nou Master Will, gwo bout tonton gason Master Will, afè pa m tout tan. E Ti Blan, zanmi pa m. Mezanmi, nou prale, nou prale, nou prale. Epi, gon, gon, gon gwo bagay m ta di nou, si gon lòt bagay m ta di nou pandan m leve a pou m di tout moun son bagay, gade. Al sou chanèl la, Jèn Kore Jèn, epi tout moun yo abòne, baww!